An Ayiti, nou gen yon pwoblèm moun. An Ayiti, nou gen yon pwoblèm dotorite. An Ayiti, nou gen yon pwoblèm de konsyans. Lè ou nan yon peyi ki ekstrèmman difisil kou Ayiti, se pa lè sa pou t ap fè fas avèk yon ekip gouvènmantal enkonpetan. Se pa lè sa pou t ap fè fas avèk yon ekip gouvènmantal mwen entèlijan. Yon ekip gouvènmantal ki pa ka asime responsablite l vè pèp li, vè nasyon l, vè peyi l. N ap fè fas avèk yon kalite pwoblèm. Pwoblèm elektrisite, pwoblèm enfrastrikti woutyè, pwoblèm enfrastrikti agrikòl, pwoblèm moun pa ka manje. Kidonk, se yon peyi ki chaje avèk pwoblèm. Men malerezman, nou pa gen okenn dirijan ki panse, nou pa gen okenn otorite ki sousye de pèp li, ki sousye de popilasyon. Gade sa k ap pase atravè tout peyi a nèt, pwoblèm ensekirite. Bandi ap okipe espas piblik pou ogmante tèritwa yo, pou yo fè sa yo vle. Paske yo nan yon peyi kote ke dirijan pa bay respons, pa bay anyen regle anyen pou li. Gade sa k pase yè dimanch, rive tout samdi. Gwoup gang ap pran tèritwa, gwoup gang ap simen latèrè. Men gwoup gang fè premye minis kouri tou, ki te ale swadizan lopital jeneral, ki te al mennen yon vizit, akonpanye de medya entènasyonal CNN, bandi fè l kouri. Bandi fè l lase bòt li, men se tris se grav tou, w ap gade peyi w, w ap gade Ayiti. Ou gen de zotorite ki la k ap manje, k ap touche kòb li, ki pa ka remèt anyen, men se tris se grav. Nou t ap mande pou yon fòs miltinasyonal vini, enben men debake sou tè a. Men debake sou tèritwa a. Sa k pase? Jiskaprezan, rien n'avait changé. Ayiti toujou ap fè fas avèk pwoblèm ensekirite an prezans de yon fòs swadizan miltinasyonal. Epi an prezans tou PNH, men ki parèt enpwisan. Paske nèg yo vin konfyan antre bandi a bandi. Nèg yo kwè se soude pou yo mete yo soude, se mete pou yo mete ansanm pou yo fè tout sa yo bezwen fè. An konplisite avèk dè otorite politik, an konplisite avèk dè otorite ki nan sektè ekonomik lan. Men se tris se grav, n ap kraze nan lòt videyo, m ale.